Gad sa egzamen di w m pa fè anyen menm non nèg. Mwen kit m byen koze, m pa byen koze, manje m ap manje. Ah non lè sa gad on nèg mesye, mwen non. Se ou granmoun pran nan filo, mwen timoun toujou, m ka fè nenpòt 5 fwa. Ah laj gentan ap antre, ane sa fò m pase, chak ane may konpoze, chak ane. Ou pa wè jodi a may konpoze, madanm mwen pa di m, li pa di m siksè non, li di m konsa degaje m, chak ane l ap di m siksè. Li di ane sa m granmoun fè sa m vle. Y'a reste siksè nan. Ah. Bon m pran bagay non nèg, m pa gentan manje non nèg. Bon bouch mwen pa dou. Bouch mwen pa dou. Menm lè sa bon m pran bagay yo. M pa gen egzamen non nèg. Ki egzamen ay fè pita? Sa ki sa ki. Mwen menm bezwen konnen nèg. M pa konn ki egzamen ay fè pita. M pa konnen tou vre bon. Ka rive lakay la lè w pa jwenn anyen non nèg. Oh, cheri. Ah! Manman! Sa nou gen ankò? Ah, egzamen an. Nou kraze egzamen an. E pa vre. Mwen pa fè anyen, m pa fè anyen. Nou kraze, mwen ki kraze egzamen an. Nan dènye la ou von vye bouyon ban m. M pa menm gentan fin pran yo rape fèy la nan men m. Ou konn sa nou pa pran bouyon, li pa gen, li a krab. Li a krab. Men yo, li jwenn manje nan wout la, li pa vle ban m. Non, m gentan konnen m p ap jwenn anyen la, ou pa kite anyen la pou nou. Non, pa gen anyen, pa gen anyen. Men li pa gen anyen, ban m bon ti pen monchè. Non, ban pen, ban pen. Ban m bon ti pen monchè. Ay mete miche deyò lakay la. Mwen, manman ban m di w, se miche, laj bare nan sou la, mwen m gen ti laj m ka fè nenpòt 5 fwa si m vle. Si m lè 2 fwa, gade m wi. Se pa vre non. Ou konnen lekòl pa ba w lèt. E ane sa. Se sèl lekòl ki pa ba w lèt nan peyi Dayiti. Ane sa li li li, m pa bezwen konnen ke moun mouri fò m bon. M tounen m tounen la, m al bat siveyan an konti anndan. Se pa vre! Wi, bon yo pa vle kite m, yo pa ban m lè m konpoze, yo pa kite m rale telefòn. M al ake telefòn nan, yo pa vle kite m pran la, men tout egzamen monte. Tande sa w di m la, ou pa tande m di w gen polisye anba? E pa polisye sa, m gentan fin granmoun. Ou pa rele nonm yo, yo mete l gen Besap. Besap.